Gwo bonswa pou nou tout. Jodi a n ap pale de mouvman eskout la. Se yon mouvman ki la depi nan lane 1907, ki te kreye pa yon gwo mesye ki rele Robert Baden-Powell. Bon, misye gen tout, sa pa tout non, li gen lòt non toujou ki pi long toujou, men sa pi kout ke Skout yo toujou renmen l, kòm dabitid, yo familyarize avèk li, yo rele l BP, an anglè moun yo di BP. Donk se yon mouvman ki la pou ede jèn yo avanse entèlektyèlman, fizikman, epi pou yo kapab fòme karaktè yo, sa vle di ede jèn yo a edike tèt yo nan fòmasyon oto-edikasyon ke y ap resevwa anndan mouvman skout la, kote gen adilt ki ankadre yo nan mouvman an pou yo kapab swiv chimen an jan yo dwe swiv li. Donk nan moman sa la, nou vle ke chak jèn ki sou TikTok, ki sou YouTube, kapab pran tan pou yo tande e pale de mouvman skout la. E m prè pou m reponn tout kesyon ke nou kapab genyen pou mouvman skout la. E avan n al pi lwen, nou kapab di tou mouvman skout la li rantre an Ayiti an 1916 pa pè anglikan yo, sa yo rele legliz anglikan nan, kote pè yo marye a. Se pa gen legliz katolik anglikan, gen legliz katolik womèn. Sa se legliz katolik anglikan yo, se yo menm ki te vin avèk mouvman skout la. Paske Papa Baden Powell se te youn nan reveran pè ki te gen anndan legliz sa a. E Baden Powell te leve nan kouran relijye sa a tou. Donk, sa se yon ti kout videyo. Donk, moun ki vle fè kòmantè, fè kòmantè. Moun ki vle poze kesyon, poze kesyon. N ap pale sou sa ke nou poze kesyon, n ap pale sou sa nou fè kòmantè yo. Mèsi.